Nan lane 1980, peyi El Salvadò t ap fè fas avèk yon rejim diktati ki t ap kraze popilasyon an, e menm legliz pa t epanye. E popilasyon an te vin rive nan nesesite pou yo te ekri Monsenyè Oscar Romero pou mande Monsenyè èske l kapab vini mande mesye yo pou kite legliz la. E nou wè Monsenyè Romero ki antre anndan legliz la pou l kapab al pale avèk otorite chèf yo. Li salye mesye yo. Sajman, Monsenyè ap pale avèk mesye yo. E pandan konvèsasyon an, nou wè kòmandan an chèf la ki vin parèt, epi Monsenyè mande l èske yo kapab kite legliz la, paske legliz se legliz, komisarya se komisarya. Kòmandan an santi l vekse e li vire, li tire, li kraze tout sa k te rete anndan legliz la. E nou wè Monsenyè tèlman sezi, li rete bouch ouvè, li pa ka kwè yon bagay konsa. E kòmandan an pwente zam sou li, li mande Monsenyè pou l kite anndan legliz la, si se pa sa, l ap tire l. E nou wè Monsenyè avèk anpil sezisman, li pa t kapab rive konprann sa. Li sòti avèk sekretè li. Men lè l rive deyò a, se la ke Monsenyè pral santi ke l blese. Paske menm popilasyon sa ki te rele Monsenyè pou te ka vin pote yo sekou, e yo wè ke apèl yo a pa pote fwi. Monsenyè ap gade yo, e yo menm y ap gad Monsenyè. Monsenyè wè lapèn nan vizaj yo. Li wè dezespwa nan figi popilasyon an. E Monsenyè tounen pou l antre anndan legliz la yon dezyèm fwa. E se la ke yo santi vrèman vre ke yo gen yon fòs. E Monsenyè pa pale avèk kòmandan yo an chèf yo ankò. Li ale dirèkteman sou lotèl la pou l kapab ale rekipere osti konsakre yo. Pou nou menm ki se kretyen katolik, nou konnen ke osti konsakre a, apre konsekrasyon li pa pen ankò, men pito li se kò Jezi Kris. E nou wè pandan Monsenyè ap ranmase kò Jezi Kris, kòmandan an li tire sou tèt Monsenyè, men sa pa entimide l, paske li konnen sa fè pati de misyon li. E chèf la, li choute Monsenyè, yo ranmase l, se tankou se yon vòlè, tankou yon asasen, tankou yon malfektè, menm jan ke yo te fè pou Jezi nan tan lè l te la ansanm nan. E nou wè lè Monsenyè sòti, li di mesye yo, nou pa bezwen pè, nou pa bezwen pè, sa fè pati de misyon an, sa fè pati de travay mwen, sa fè pati de òdinasyon mwen. E Monsenyè li moute machin li avèk sekretè li pou li kapab ale. Frè m ak sè m yo, jiska jounen jodi a, gen kèk kote sou latè, menm reprezay sa yo ap kontinye. Jiska jounen jodi a, menm sitiyasyon sa yo y ap kontinye. E nou wè popilasyon an vrèman dezole, popilasyon an ki vrèman dekouraje, y ap poze tèt yo kesyon, ki kote bagay sa ap rive? Ki kote rejim sa ap rive? E nou wè popilasyon an santi ke yo vrèman, vrèman pou kont yo. Frè m ak sè m yo, m ap mande nou pou nou kapab abòne avèk paj YouTube la e pa bliye pataje videyo yo pou plis moun kapab konnen istwa yo, pou plis moun kapab wè evenman yo, yo pa nouvo, ke yo la depi lontan. E lè Monsenyè tounen, li vini pou l kapab bay mesye otorite yo yon repons. E se sa ke Jezi li menm, li te aprann nou nan Jan chapit 10, vèsè 10. Jezi di nou ke se li menm ki vrè bèje a, e nou menm, lè ke nou se bèje, nou responsab yon twoupo. Nou pa ka lage twoupo a pou kont li. Paske si nou kite twoupo a, mouton yo, y ap pèdi, e lou avèk chyen anraje, avèk tig, lyon, kapab devore yo. E nou wè Monsenyè li mete etòl li. Etòl la ki senbolize otorite, ki senbolize òdinasyon l, etòl la senbolize ministè yon pè. E Monsenyè li pran tèt twoup la, li pran tèt twoupo yo pou l kapab tounen, pou l antre anndan legliz la, pou l al selebre lamès, paske se sa ki misyon l. Misyon l se pwopaje pawòl Bondye a. Misyon l se selebre lamès. Anyen pa kapab entimide Monsenyè Romero. E nou wè, chèf yo, otorite yo, yo pwente zam yo sou Monsenyè. Men popilasyon gen konfyans paske yo di, si Monsenyè pran tèt fil la, yo menm yo sipoze kanpe avèk li. E se sa ki yon vrè bèje. E Monsenyè li antre avèk anpil bravte, avèk anpil otorite. Li moutre mesye yo ke l pa pè yo. Paske òdinasyon l, se sa. Frè m ak sè m yo, m ap mande nou pou nou kapab abòne avèk chanèl YouTube la pou nou kapab jwenn plis videyo. Mèsi anpil.